Bonjou tout moun. Non mwen se Fanel Jean Félix. Nou tounen ak yon lòt videyo pou semèn sa. Si w se yon antreprenè, yon biznisman, yon lidè, yon anplwaye oubyen yon envestisè ki ta renmen amelyore relasyon li ak lòt moun, videyo sa a pral enterese w e se pou ou li ye. Deja, tit videyo a pou jodi a se Gran sekrè relasyon moun ak moun, an fransè, Le grand secret des relations humaines. Gen 2 fason ou ka trete yon moun ki ap travay avèk ou. 1, swa ou enfliyanse l, 2, swa ou oblije l. Anpil etid montre sa. Pa gen 2 mwayen pou pouse yon moun akonpli yon aksyon, ke sousite lakay moun lan yon anvi pou li fè sa ou vle l fè a. Egzanp, ou ka fòse yon moun, ou mete yon zam bò kòt li pou li ba ou sa l genyen. Ou ka fòse yon anplwaye tou travay, ou oblije l, menase l ke ou ap revoke l, jiskaske li vire do ba ou ak tout travay ou a. Ou ka jwenn obeyisans yon timoun pandan w ap fwete l, pandan w ap fè tout bagay. Men, metòd brital sa yo gen anpil repèkisyon regretab. Si w vle arive lwen san w pa nan chanje yon anplwaye chak mwa oubyen yon kolaboratè, ou dwe chwazi vwa enfliyans lan. Poukisa? Plis ou oblije yon moun, plis li p ap fè sa w vle li fè a. Li ap gen tandans mete li anfas ou e menm chanje avè w. Kòman w ka enfliyanse moun? Ou enfliyanse yon moun lè w preokipe e fè de sa li bezwen yo, e sa li swete genyen yo, sa li rive genyen yo, ak sa ki fè l enpòtan yo, yon priyorite pou ou. Kesyon nou ka poze, Kisa ki bezwen moun? Pou nou reponn ak kesyon sa a, n ap pran 3 filozòf. Premyeman, n ap pran Sigmund Freud, dezyèmman John Dewey, twazyèmman Lameriken William James. Sigmund Freud, misye di tout aksyon pwovoke akòz de 2 dezi, oubyen 2 anvi, premyeman dezi seksyèl, dezyèmman dezi pou moun nan koni, le désir d'être connu. John Dewey, yon lòt filozòf fè konnen machin ki pi pwisan nan nati imèn lan se dezi pou kapab enpòtan. Le mobile le plus puissant de la nature humaine, c'est le désir d'être important. Filozòf William James, li menm, li di, prensip ki pi pwofon nan nati imèn lan se swaf apresyasyon, soif d'être apprécié. Le principe le plus profond de la nature humaine, c'est le soif d'être apprécié. Swaf pou moun apresye w, swaf pou moun fè elòj pou ou, pou moun pale byen de ou. Kisa ki bezwen yon moun? Bezwen yon moun pa anpil. Men bezwen sa yo pa negosyab sou okenn pretèks. Nou reklame bezwen sa yo ak anpil anpil ensistans. Nou pa negosye yo. Bezwen sa yo se, n ap di yo an fransè e an kreyòl. 1, Sante ak konsèvasyon lavi, la santé et la conservation de la vie. Nouriti, lamanjay, la nourriture. Somèy. Twazyèmman, somèy, le sommeil. 4, Lajan ak byen li pwodui. L'argent et les biens qu'il procure. Siviv nan fiti, nan fiti. Survivre dans le futur. Satisfaksyon seksyèl, la satisfaction sexuelle. Sante w, santi w enpòtan pou tout moun, le sentiment d'être important. Bonè pitit ou, le bonheur de vos enfants. Bezwen sa yo tankou grangou, ces besoins-là sont comme la faim. Se sa Sigmund Freud rele le besoin d'être, le désir d'être connu, John Dewey rele l le désir d'être important e William James rele l le soif d'être apprécié. Se anvi sa yo ki fè nou genyen sivilizasyon sa a la toujou, se li k ap fè l egziste ni jodi a, ni demen. Egzanp, si yon moun pa preyokipe de somèy li, li pa preyokipe de lamanjay li, li pa preyokipe de satisfaksyon seksyèl li, p ap ka gen repwodiksyon, p ap ka gen yon kontinyasyon, si l pa preyokipe de bonè pitit li, p ap gen de timoun ki pou vin ranplase nou demen, p ap genyen yon demen si nou pa preyokipe nou de demen nou, notre survivre, si nou pa preyokipe nou de li. Anpil lòt bagay. Anpil nan sa yo, le désir d'être important, le soif d'être apprécié de William James, li pa itilize désir, ni anvi, ni swè, li di le soif qui est comme la faim, le soif d'être important, d'être apprécié. Se anvi sa yo ki fè yon moun achte oubyen fè kado lajan l nan peyi li, nan yon peyi li pa menm konnen. Yon moun ki gen kapasite oubyen ki kapab tiye swaf sa yo, ki kapab reponn epi sousye de bezwen sa yo deja genyen moun oubyen kolaboratè li nan de pla men l. Konesans de sekrè sa yo ap ede w kòm chèf de fil, kòm yon patwon, yon kolaboratè pou ka vin pi enfliyan e konnen kòman pou aji ak moun ki sou responsabilite w. L ap ede w konnen ke kritik yon siperyè se pi gwo zam ki ka detwi yon anplwaye. Ke w oblije yon moun fè yon bagay nan menase l, nan itilize pwopo gwosye, nan kritike l, se mete w ap mete moun sa a anfas ou. Se yon enmi w ap kreye pou tèt ou e pou pwòp biznis la. L ap ede w konnen pito se kreye pou kreye yon santiman kay moun lan pou l santi antrepriz la se pou li tou. San li antrepriz la p ap egziste e se antrepriz la tou ki pèmèt li ka rezoud bezwen sa yo. Konesans de anvi sa yo tou ap ede w kreye enfliyans, kreye anvi lakay anplwaye a oubyen kolaboratè a pou l santi l gen yon motivasyon pou akonpli aksyon ak tach ke w ba li yo. Mèsi pou pasyans ou ak atansyon ou te pran pou te swiv fòmasyon sa a k ap itil ou, k ap itil zanmi w yo tou. K ap ede w pase pa pase yon anplwaye chak mwa e k ap fè w fè anpil siksè nan biznis ou, nan travay ou e tout kote w pase. Pa bliye like paj la, pataje l e envite zanmi w, fanmi w, tout moun ki pwòch ou vin tande bèl mesaj sa. Se te Fanel Jean Felix, pitit madan sa ofisyèl ki t ap prezante nou bèl fòmasyon sa. Baw baw, tchaw, a la pwochèn.